Bonjou, madam Lynn. Oh, excusez-moi. Bonjou, madam. Mesye, kisa k mennen w nan radyo a? Nou pa bezwen salye nou paske nou gen anpil moun deyò a. Mwen salye nou. Wi, bonjou. Ok, madam Lili sa, ou son kokorat, ou son fatra. La m pral pale avè w. Nèg la ap di bonjou, ou gen foli Bob se. On kokorat ou ye, gen dwa w ap fè madivin, w ap fè madivin pou Patrick Monseigneur. Tande byen, nèg la vin nan show l di bonjou, oh mesye w vin di bonjou, sa k fè sa nèg la di bonjou? Kiyès ou ye, ou konnen w on kokorat ou ye, kote w fè deja nan vi w? Li madam Liline pa konn Liline pa konn kijan malpwòpte a rele a. Kote w fè nan vi w deja, kote w konnen? Ou fè Afrik, ou konn Japon, ou fè Lifou, ou fè Noumeya, ou fè Nouvèl Kalidoni, ou konn Itali? Sou moun, on kokorat ou ye, menm viza w pa genyen, e nan labou an Ayiti la, w ap dòmi nan fè nwa. E ti balèn w ap achte pou limen, kounye a w gen foli sou moun, ou gen foli Bob se. Madivinèz sal ou ye, mesye m gen kaka m p ap pran nan men nou, on madivinèz sal ou ye. Ou sou moun anpil, nèg ap di w bon, on mesye ap di bonjou, kiyès ou ye? Jimmy Jojo ye? Kote w konnen malerèz sal sou moun menm 4 kilòt ou pa genyen ou sou moun anpil nèg a di w bonjou pou ap imilye l menm 4 kilòt ou pa genyen ayiti w ap dòmi genlè se fanm genlè se fanm Patrick Monsignac ou ye paske w sou moun anpil ou gen foli bob se. Nèg la ap di w bonjou, kòmsi w soti pou imilye nèg la, kòmsi ann tande frè, mesye m gen voice la, e m la pou 4 è di maten men. Ann tande vye fatra, vye malerèz sal la, vye madivinèz sal la, ki dwa fanm Patrick Monseigneur. Ou pa ka sou moun konsa, on kokorat ou ye, ou moute avyon deja? On kokorat ou ye, ou poko moute on avyon, hein? On kokorat ou ye menm paspò ou pa genyen, ou sou moun konsa, ou gen foli bob se. Gèt manman w!